koupab lan, la ta pral genyen yon ti chita pale. Sa se mwen k ap pale wi. Yon ti chita pale poukisa? Donk nòmalman, sa pa t ap ka deranje Richard Cavé tou si l ta di, a, Bedjine, e jodi a ou konnen ke m ap patisipe nan la nuit des jeunes, ou pa jwe mizik ou koupab la non. Ou konprann sa m di w lan? Yon egzanp. Donk nòmalman, kounye a la si ke Richard Cavé te di l sa epi l te jwe l, donk m wè sa te ka yon pwoblèm. E se konsa tou, sa pral depan de kondisyon ke Bedjine avèk Richard Cavé te genyen lè ke yo t ap fè mizik sa. Ou pa konnen ki kondisyon. Donk nòmalman mwen menm, antanke yon animatè, m pa ka vini pou m ap voye monte, li pa t dwe jwe l, Richard Cavé te gen rezon l, li te pouse l frap, li te bagay. Non! M pa konnen ki kondisyon yo. Oke? Piske Bedjine Kadilak te konn jwe l deja, donk, medam e mesye, se ke yo gen otorizasyon pou yo jwe ou koupab la. Yon egzanp, koulye a la a, si ke Richard Cavé pa t ap vle pou yo te jwe ou koupab la, donk, nan la nuit des jeunes, enben, Richard Cavé, enben, t ap genyen pou l te pale avèk Bedjine, pou l te di, a, ou konnen m la, e mizik ou koupab la, ou pa bezwen jwe l. Se konsa, e malgre tou, sa ta pral depan de kondisyon yo te genyen lè mizik lan t ap sòti a, donk Bedjine te ka asepte pa jwe l, sa pral depan de kondisyon ki te genyen. Èske nou klè la toujou? Oke? Donk, medam e mesye, yo te arive jwe ou koupab, ebyen donk, Richard Cavé, donk te fache tou sa. Ebyen, si pa egzanp, si Richard Cavé te panse ke Bedjine ta pral jwe ou koupab avè l, donk se vrèman dezole, m panse ke se ta yon planifikasyon pou Bedjine, ou di mwen se Richard Cavé te fè avèk Bedjine yon planifikasyon pou yo te di pa jwe mizik ou koupab la, donk nòmalman w ap chante l avè m. Sa se yon planifikasyon. Bon, pa sèlman planifikasyon Bedjine avèk Richard Cavé non, se yon planifikasyon Bedjine, Kadilak, Richard Cavé. Oke, sa se mwen k ap pale. Oke, se sa. Se sa koulye a la, lè ke Kai ta pral jwe mòso mizik ki se Ou koupab la, donk Bedjine ta pral jwe avè l. Si Bedjine te vle, se sa fè m te di nou, se yon planifikasyon. Oke, Rezi Koulè, bon bagay. Se yon planifikasyon pou ki genyen. Men si pa gen yon planifikasyon, yo konn abitye jwe, yo konn abitye jwe mizik Ou koupab la, donk, nòmalman, kit ou te la nan la nuit des jeunes, yo jwe avan, yo ka jwe Ou koupab la. Fò ke te gentan gen yon planifikasyon pou yo pa t jwe l. E se si yo te vle, sa ta pral depan, tande wi, tande, tande wi, silvouplè. Menm si l mizik Richard Cavé, sa ta pral depan de kondisyon ki te genyen Richard Cavé avèk Bedjine pou l pa t jwe l. Oke? Donk vwala medam e mesye, sa te fè anpil pale anpil, gen moun ki t ap di konsa, donk se mizik Richard Cavé, e Kadilak sou moun, Bedjine sou moun, li pa t gen dwa jwe l. Men ou te konn kondisyon yo? Animatè yo, fanatik yo, nou te konn kondisyon ki te pase? Alò kòman nou gentan fè konnen ke li pa t sipoze jwe l? Di m non. Nou te konnen li pa t sipoze jwe l? Ou pa konnen bagay konsa. Ou te konnen kondisyon yo? Ou pa konnen. Men w pa ka di li pa t gen dwa jwe l. Paske w pa konn kondisyon yo. Mwen menm, m pa gen dwa di ke li pa t gen dwa jwe l. Si l te toujou konn jwe l, kit Richard Cavé ap patisipe nan la nuit des jeunes, donk se afè pa Richard Cavé si pa t genyen yon planifikasyon. Si te gen yon planifikasyon ki te fèt, Bedjine pa t ap janm jwe mizik Ou koupab la. Donk si pa t gen yon planifikasyon ki te fèt, pa bliye ke, medam e mesye, sa m pral di an, li trè enpòtan. Kadilak Bedjine patisipe nan la nuit des jeunes, men se pa t kay Bedjine. Ayayay, animatè ap pale la, mesye. Met granmoun sou nou, tande. Kadilak Bedjine ansanm patisipe nan la nuit des jeunes, men se pa t kay Bedjine. Donk nòmalman, si se pa t kay Bedjine, si ke Richard Cavé te vle ke pou Bedjine, m pa konnen, enben yo t ap afiche kay epi Bedjine. Èske nou la? Men se Bedjine, ou di mwens Kadilak Bedjine. Se yo menm ki afiche. Donk nòmalman, si w ta pral bezwen pou Bedjine ta jwe mizik Ou Koupab la avè w Richard Cavé, se yon planifikasyon ki ta pral fèt. E sa ta pral depan menm, li gen dwa pa t asepte jwe l avèk ou, men sa ta pral depan de kondisyon yo. Donk se yon kondisyon. Donk nòmalman, medam e mesye, gen plizyè jan yon atis ka patisipe nan yon mizik, yon djaz kèlkonk. Donk, enben moun nan ka gen aksè pou l jwe mizik la. Tankou pa egzanp, si Bedjine just, ou just fè l patisipe nan mizik Ou Koupab, epi w ap rantre kòb sou mizik sa, ou pa bay yon goud. Se ke ou just fè l chante, li patisipe ladan l. Sa vle di l pa gen dwa pou l jwe mizik la? L ap gen dwa pou l jwe l. Sa se mwen k ap pale. Sa vle di ou panse ke, yon egzanp, li t ap just patisipe konsa, li mete vwa l nan yon mizik pandan w ap fè pil kòb, epi li gen Kadilak Bedjine k ap jwe, epi pou l pa ka jwe mizik lan? Donk nòmalman, ki enterè l te genyen nan mizik lan? Sa se mwen k ap pale, m pa konnen kondisyon, sa se mwen menm k ap pale. Donk nòmalman, m kwè ke lè l te patisipe nan mizik lan, t ap gentan gen yon kondisyon ki di, donk, m ap ba w tan kòb pou w patisipe nan mizik sa, donk nòmalman, ou p ap gen aksè pou w jwe l non. Men kòman m ap jere w. Se konsa l ye! Men kòman m ap jere w. M ap ba w tan kòb pou w patisipe nan mizik sa. Oudiwmwens, Richard Cavé te ka ofri l kòb, li gen dwa pa t chwazi pran, men l gen dwa te di, m p ap chwazi pran kòb, men lè m ap pèfòme, m ap jwe mizik la. Donk se kondisyon. Ou konprann, se kondisyon. Mwen menm antanke yon animatè, m pa ka vin di Bedjine pa t gen dwa jwe mizik lan, Ou Koupab la avèk Kadilak. Non. M pa konnen, gen de detay. M pa konnen antanke yon animatè, m pa ka vin voye vant mwen, mesye. Se konsa l ye. E pou ale pi lwen, nou sonje ke te gen yon mizik, m pa raple m, e si nou raple nou, nou kapab di m, mizik Rutshelle Guillaume, Fantom, Fantom Rutshelle Guillaume te patisipe. Men Rutshelle Guillaume te patisipe nan mizik lan, donk se pa yon kòb li t ap fè. Donk nòmalman, ou menm pou w pa t vle pou l te jwe mizik sa, te gen yon planifikasyon, se yon planifikasyon ki t ap fèt. T ap gen yon kondisyon. Donk nòmalman, si l patisipe, swa l pa benefisye anyen, tande wi sa m ap di an, li pa benefisye anyen, li just patisipe sou mizik lan. Donk nòmalman, se ou pou te di, a, mizik sa, ou p ap ka jwe l non, men, m ap jere w, m ap ba w ti kòb, bagay sa yo, tou sa. Men, medam e mesye, si moun nan se yon atis li patisipe nan yon mizik, donk pa gen yon seri de kondisyon, e l renmen mizik lan, li ka jwe l, alò l pa gen otorizasyon pou l jwe l? Pou l pa gen otorizasyon pou l jwe l, fò ke w te gen yon kondisyon. Si w te bay lajan, ou te bay lajan, Nesly anfòm, Nesly Coulanges, si ke ou te bay lajan, ou te di w ap patisipe, m ba w tan kòb, ok, m ba w tan kòb pou w patisipe nan mizik sa avè m. Men ou p ap gen otorizasyon pou jwe l lè w ap pèfòme sou sèn. Donk se byen. Men si w just di moun nan pou l patisipe nan mizik lan, epi, medam e mesye, ou pa bay kòb, mizik la ap fè siksè, yon egzanp, w ap fè kòb, ou pa ba l anyen. Sa vle di, li renmen mizik lan, kounye a la l pral gade w, li anvi jwe mizik lan pou l pa jwe l. L ap jwe l. Se konsa l ye, mwen menm, gen de bagay, depi m pa vrèman konnen antanke yon animatè, m pa ka kouri ap pale. Ok, Clifford, anfòm, m pa ka kouri pou m di ke Bedjine, Kadilak pa t gen dwa jwe Ou Koupab la. Ou konn poukisa m pa ka di l? Paske m pa konn kondisyon yo. E non sèlman ankò, m konn wè ke Bedjine Kadilak ap jwe Ou Koupab deja. Pa t janm te konn gen pale anpil. Donk nòmalman m ap redi sa ankò medam e mesye, si Richard Cavé pa t vle pou Bedjine Kadilak te jwe mizik la, se te yon planifikasyon pou Richard Cavé te fè avèk Bedjine, avèk Kadilak. Se yon planifikasyon pou ki te fèt. Men si pa t gen yon planifikasyon ki te fèt, donk mizik lan, li, yo abitye jwe l deja, donk nòmalman menm si w patisipe nan la Nuit des Jeunes, yo ka toujou jwe mizik yo. Se ou menm pou ki te di men tèl bagay, tèl bagay, donk pa jwe mizik la, bon ou konnen m la, tou sa. E m te di nou sa deja, sa ta pral depan wi, Richard Cavé gen dwa te di l pa jwe l epi l jwe l. Sa ta pral depan de kondisyon yo te genyen oparavan lè mizik la ta pral sòti, lè Richard Cavé te tcheke Bedjine nan pou l te patisipe sou mizik la. Donk kanmenm, gen yon ti kondisyon kanmenm. Men si pa t gen yon kondisyon, ou te just te envite l pou l patisipe nan mizik lan, mizik la ap fè kòb sou YouTube, ok, lè w jwe l, pwogram ou ap mache trè byen, ou koupab, mizik la ap mache trè byen, w ap jwe l avèk Bedjine, tou sa, donk nòmalman si pa gen yon kondisyon, ok, enben nòmalman l ap jwe l menn. Ou tande Richard Cavé, l ap jwe l, e l ap kontinye jwe l. Si w wè l kontinye ap jwe l, se ke, donk li gen yon otorizasyon. Paske ou pa t, oswa pa t jere l, ok? Donk ou menm, ou ka toujou pa kontan paske li jwe l pandan ke Kaï afiche. Men pa bliye ke se Kaï ki afiche, se pa Kaï Bedjine ki afiche. Se Kadilak Bedjine ki afiche. Donk nòmalman, m pa wè rezon pou tout pale anpil sa yo, sof ke mwen menm m wè ke se yon mank de planifikasyon ki te genyen ki fè ke Bedjine te jwe Ou koupab la. E m ap redi sa ankò, Richard Cavé, sa ta pral depan, ou gen dwa te menm di Bedjine pa jwe l, epi l te jwe l. Se kondisyon ou menm avè l. Sa ta pral depan. Ok? Donk, ban m fè nou tande yon, m kapab di nou, yon deklarasyon ke Kadilak Bedjine, alò dizon mye Kadilak fè, apre ke yo te fin pèfòme nan la Nuit des Jeunes nan. Donk, men mesaj sa a, se pou tout moun, men tout moun ka konprann sa. Men se dirèkteman a Richard Cavé. Ok, bon m fè nou tande kisa ki te di. Ok, ann ale. Se sa mesye, ipokrizi total kapital. Ipokrizi a anraje nan Etyen May frèm. Se kontwolo anndan Etyen May sa. Se devan byen dèyè mal. Nèg la ap vann yon imaj kòmsi rezo sosyo a gen dwa wè nèg la tankou son Bondye nan syèl. Epi vrè nèg la son satan anba tè. Etyen May wi mesye. Humm Etyen May wi. Men m gen m bay tout jèn atis kap vini konsèy sa. Aranjew mistikman. Mistikman. Aranjew. Mistikman. Tout jan lè wap vin nan Etyen May. Tout jan nèt pa bay piyay. Pase yo san pitye yap bwèw, yap bwèw, yap detwiw, yap krazew, yap ah mesye. M gen pou m di wi. M gen dwa poko vle di men m gen pou m di. Ok mesye, nou tande. Sa vle di, donk, biznis mizikal sa, ebyen, nou tout te konnen l deja, e gen anpil ipokrizi nèg yo ap fè, anpil ipokrizi, nèg yo ipokrit, ok. Sa vle di sa nèg yo di devan w, se pa sa y ap di dèyè w. Donk nòmalman si aprè sa, donk sa Richard Cavé te fè an, e pou vin wè ke Kadilak fè deklarasyon sa, se ke swa te gitan gen yon swa yon planifikasyon kèlkonk tou sa, epi tout bagay te ok, epi swa Kadilak arive li jwe mizik lan, epi ou tande pwoblèm. Men kanmenm, nan deklarasyon sa, ou santi ke tout bagay te aplon, tou sa, yo te antann yo, daprè mwen menm, yo te antann yo, men annaprè, ou pral wè, vin gen ti pwoblèm tou sa. Donk, Kadilak ta fè konnen ke, donk, jèn atis yo, se pou nou prepare nou tout jan nèt, mistikman tou. Se ki sa? Sa vle di nan HMI sa a, gen tout jan ke on nèg ka frape w. Si w arive w ap fè siksè zanmi m, gen nèg la a ki ka frape w mistikman. Ok, donk sa vle di lè w pran Richard Cavé e Kadilak, m kapab di nou e 2 nèg sa yo ka gen pwoblèm vre. Ou konn poukisa yo ka gen pwoblèm? Donk yon mizik ki se Ou koupab, mizik Richard Cavé fè avèk Bedjine. Ok! Men pou wè ke Bedjine ak Kadilak ap jwe l epi y ap fè siksè avèk mizik lan, donk yo renmen l, yo sesi sela ba. Ka gen yon pwoblèm, men yo gen yon otorizasyon pou yo jwe l. Paske si yo pa t gen otorizasyon pou yo te jwe l, yo pa t ap janm jwe l menm. Men yo konn jwe l deja, kisa k te konn di? Èske n konprann? Donk nòmalman kanmenm, kanmenm, nèg yo, yo te gen, alò dizon mye mesye dam yo, e te gen yon otorizasyon kanmenm, e pou yo te jwe, e daprè sa m tande Kadilak di an. Donk, mesye, fèt atansyon nan biznis mizikal sa, etchemay sa, anpil nèg rayi moun, e pou siksè tou, oke, antouka, e mwen menm, E sof ke map toujou di nèg yo met granmoun sou nou se tchemay e se mizik kap fèt fè mizik e pa gen kesyon de fè egoyism nan bagay yo just man se travay li ye man travay tout nèg ap fè siksè paw Kay ap fè siksè pal donk Bedjine Kadilak ap fè siksè pal sèl koupab la yonn nan bagay ki genyen tou gras a Dye Nou wè ke yo menm yo gen bèl mizik, Bedjine Kadilak, epi depi yo lage, donk se baton chokola. Depi yo choute, yo fè gòl. Nòmalman se pa mizik ou koupab la ki vin fè yo fè siksè non, silvouplè. Sa vle di nòmalman, e si yo jwe l, jan m te di nou an, sa ta pral depan de kondisyon yo. Si yo te konn jwe l deja, se ke yo te gen otorizasyon pou yo te jwe l. Si pou yo pat jwe l nan la nuit des jeunes, se Richard Cavé ta pral di yo pa jwe l, epi sa ta pral depan de kondisyon, se sa wi, se pa anyen ankò. Donk mwen menm, fò ke nèg yo antann yo menn. Ok, fòk nèg yo antann yo, se mizisyen yo ye, m toujou konn tande yo di mizisyen se kòd fanmi, donk nòmalman nèg yo sipoze antann yo, se mizik k ap fèt, se pa goumen, ou konprann sa m di w lan, ka gen konpetisyon mizikalman, ok, konpetisyon mizikalman, donk nòmalman w ap fè konpetisyon e avèk mizik, tou sa, donk kòman ke pou fè pi bèl mizik ke tèl atis, pou pèfòme pi byen ke sa, se sa, men pa gen kesyon de bagay, batay, fè bif, ou konprann, tire pwen, bagay sa yo. E met granmoun sou nou, epi pou nou fè mizik, tou sa. Ok, donk ann tande sa ankò. Ipokrizi total kapital. Ipokrizi total kapital. Ipokrizi a anraje nan Etchen May frèm. Se Li anraje nan Etchen May sa. Se devan byen dèyè mal. Nèg la ap vann yon imaj. Devan byen dèyè mal. Rezo sosyo a gen dwa wè nèg la tankou son Bondye nan syèl. Epi vrè nèg la son satan anba tè. Ou tande mesye, ou tande. Chen may wi mesye. Chen may wi. Men m gen, m bay tout jèn atis k ap vini konsèy. Mistikman. Aranje w mistikman. Aranje w mistikman. Aranje w tout jan lè w ap vin nan Etchen May. Tout jan! Tout jan. Pa bay piyay. Pase yo san pitye, y ap bwè w, y ap detwi w, y ap kraze w, y ap. Ah mesye. Kite m pa pale. M gen pou m di wi. M gen dwa poko vle di men m gen pou m di. Nou tande mesye. Sa vle di donk gen de bagay nou menm antanke fanatik, gen de bagay k ap pase nan Etche May sa a. Gen de atis ki fè sekrè. Ou menm ou la a, gen de bagay ou p ap janm konnen non. Si gen yon mizisyen k ap frape yon mizisyen mistikman, oke, M ap redi sa ankò, si gen yon mizisyen k ap frape yon lòt mizisyen parèy li mistikman, l ap trè difisil wi pou nèg la ap devwale sa wi. L ap pran bal li nan fon l, l ap bat pou l defann li. Etchemay sa a n ap gade an la, se pa ti etchemay li ye. Nou tande ipokrizi, ipokrizi. Nèg la, lè w ap gade l kòmsi an pèsòn, ou wè kòmsi gen moun ki konn pran l pou ti Bondye. Epi, e poutan! Humm! Nèg la pi mal ke Satan, se Satan. y ap bwè w. Sa vle di men, gen de bagay la, deklarasyon sa Kadilak fè a, donk li gon bagay dèyè l mesye. Li gon bagay dèyè l. Men, m espere ke nou se mizisyen, se antann pou nou antann nou. Ok! Se antann pou nou antann nou. Donk se konsa l ye. Ya, se konsa l ye. Donk, pa bliye yè swa tou, e m fini avèk dosye sa. E yè swa, New Look Kla, e Djakout, ok, New Look Djakout. Èske m ta tou pwofite pale avèk pwomotè yo? Non. Ann al tande e mizik, ann al gade, epi lè fini, m ap gen e kèk mo pou m di pou pwomotè yo konsènan de djaz ki pa vle jwe avan sa. Donk, fòk sa fini. E depi m fin fè l, m koupe videyo, pa gon pwomotè p ap jwenn yo. Si nou pran m pou jwèt, nou konnen. Pa gon nèg la, tout nèg yo la, y ap veye m an kachèt. Nèg yo ap veye m an kachèt, zanmi m. Konprann, detanzantan, m ap resevwa kèk kout fil. Gen de gran k ap rele m tou sa, men yo p ap parèt tèt yo konsa, vizibleman. Se konsa Kenny Demangle te konn fè l. Kenny Demangle te konn ap swiv cho m. Misye ap swiv an kachèt. M te mande misye yon entèvyou. Misye te woule m wi. Jou pou m pran misye nan entèvyou, m pa konnen, misye di m telefòn li te gen pwoblèm wi. Kenny Demangle. Men se paske misye potko te wè kote m te fè cho. Epi yon bon jou m ta pral resevwa yon mesaj misye. E menm jou m ta pral resevwa mesaj Kenny Demangle lan, se transfè l ta pral fè ban mwen. Epi l di m men kenbe djaz la pou li. Konprann sa m di w la? Donk gen nèg k ap swiv ou an kachèt. Konprann? Avan pou yo parèt tèt yo, l ap difisil. E bravo a Lex San Konplèks, jounen jodi an la, k ap travay pou Kadilak Bedjine. Ok? Ebyen, yè, m te resevwa yon apèl Lex San Konplèks. M ta pral fè prèske inèdtan ap pale ansanm. Donk, misye renmen travay la. Misye jwenn nouvèl la. Misye renmen travay la, tou sa. Donk, trè byento, m pa konnen, m ka patisipe nan show Lex San Konplèks, sa pral depan. E sa pral depan de kisa misye ap pale, tou sa, m ka fè entèvansyon m. Konprann? Men, e patisipe m nan, li pa gen rapò avèk kesyon de disip Lex San Konplèks. M tou di nou sa. Pa gen rapò avèk kesyon de disip Lex San Konplèks. Sa se bagay pa m m ap jere. Sa se afè pa m. M konnen gen moun ki ka di, donk, bon, Lex San Konplèks gen pwoblèm avèk disip, sa se pwoblèm pa yo. Se pa mwen ki gen pwoblèm avèk Lex San Konplèks. Lex San Konplèks ka toujou fè yon bagay, m gen dwa pa dakò, l ka toujou fè yon analiz de djaz mwen ki se disip, m pa dakò, m ap di Lex San Konplèks m pa dakò, epi m ap defann, m ap di men pou ki sa m pa dakò a. Ok? Men mwen menm, m gen pou m patisipe nan show Lex San Konplèks, men ki p ap gen rapò bagay disip. Sa vle di, pou kèk moun pa gen tan kòmsi doute bagay sa yo, tou sa. Mwen, m se yon animatè m ye, donk nòmalman, m ka pale avèk kèlkeswa animatè an. Depi se patnè m, depi l chèche m, nou ka toujou pale. Donk nòmalman, m ka travay avèk kèlkeswa animatè tou. Kolaborasyon, m ka kolabore avèk kèlkeswa animatè ki ta vle tou. Sa pa gen rapò ant, donk, tèl animatè pa vle travay pou tèl djaz, li pa byen avèk tèl djaz, bagay sa yo, epi mwen menm poutèt li pa byen avèk tèl djaz la pou m pa ka patisipe. Sa se yon lòt bagay li ye. Mwen menm m rele Judson, m pa rele Kenny Demang, m pa rele Gazzman Couleur, m pa rele direktè Alain Charlot, m pa rele Biggy, m pa rele Wid, m pa rele Jay-Do, m rele Judson. Donk nòmalman, nou ka toujou ban m fon travay pou nou, m ap fè travay nou kòmsadwa. Men mwen menm, m ka fè sa m vle an deyò de sa ke nou ban m fè a. Èske n tande? Nou konprann? Se sa. Donk nòmalman, e pou kèk fanatik ki toujou on ti jan konprann bagay yo mal, donk nòmalman m ka toujou ke ap travay avèk yon djaz, epi yo ka toujou gen yon pwoblèm avèk yon animatè, se yo ki gen pwoblèm avèk animatè a, men se pa mwen menm ki gen pwoblèm avèk animatè a. Sof ke m ka toujou patisipe oudimwens kolabore.